Pèp ayisyen, m leve maten an. Jodi dimanch 24 mas 2024. M te vle adrese m a nou. M pa pral bay twòp detay. M fè tout sakrifis. M kreye yon konsèy. Revolisyon an pa ka enstale konsèy la. M pa janm jwenn esplikasyon sou sa k pase. E ou gon pèp k ap mouri. Ou gon pèp anba ensekirite. Ou gon pèp yo deloje yo lakay yo, ni moun Kafou Fèy, ba Latibonit, Laplèn Kwadèboukè. Moun sa yo, yo pa gen dlo pou bwè, yo pa gen manje pou manje, yo pa gen rad pou yo mete sou yo, yo pa gen kote pou fè twalèt, yo pa gen kote pou fè bezwen, yo pa gen kote pou dòmi. Jodi a, m pa ka rete pou m ap gade yon sitiyasyon konsa kòm yon dirijan. Lè m gade sitiyasyon moun k ap fè taksi moto, ouvriye, e menm moun k ap travay nan bank oubyen nan leta, pa gen vi pou yo. Fanm k ap vann kò yo pou 100 goud, 200 goud sou otowout Dèlma a. Jenn gason k ap vann kò yo nan mitan Petyonvil, pa gen vi ankò, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m pa konn sa m ka fè pou m retire nou nan sa n ye la jodi a. Moun Ayiti konte sou li, ki ka ede yo soti nan sa yo ye la a, li rele Moïse Jean Charles. M fè tout sa m konnen. Peyi a, m monte on konsèy. Konsèy lan sanble l bloke paske revolisyon an pa ka enstale konsèy la. Finalman, revolisyon an mande m pou m al enstale konsèy la Okap Ayisyen. Lè m rive Okap pou fè reyinyon sou sa, majorite nan reyinyon sa a, yo opoze. Yo di m yo p ap tounen Mèt Gérard Gourgue ki te enstale Pon Moren. Gen de moman istorik, fò n raple n de yo. Gen de bagay Christophe t ap eseye fè. Mwen kòm moun Milo, ki soti menm kote avèk Christophe, m wè kòman l te fè yo sou direksyon papa nasyon an, papa Desalin. M te wè kòman Christophe te jere relasyon l avèk Goman. Men jodi a, m te vle di nou tou, Christophe te gon lame. E se pa nenpòt ki lame Christophe te genyen. Jodi a, m pa gen lame, m pa gen polis ki kanpe avè m. Se vre majorite nan fòs polis lan se moun ki apresye nou. Se vre, o nivo BSAP la gen anpil nan yo ki apresye nou. Men, kapasite lame Christophe te genyen an, se pa li m gen jodi a. Sa vle di, fò m itilize lòt fòmil pou m kapab toujou redrese sitiyasyon an e pran bòn desizyon pou peyi m, pou pèp mwen. Ke sa ki anndan, ke sa ki deyò. Lè sitiyasyon an trajik, lè bagay yo difisil, Lè tout moun wè nwa, mwen m wè klè. M konn sa pou m fè e m konnen kòman pou m fè l. Konfyans mwen menm Moïse Jean Charles nan mitan nou, se pa yon bagay ki mezire. M pa voras, m p ap fè tenten pou ti kòb e m p ap kouri dèyè pouvwa pèsonèl, men m pa ka kite peyi m plonje. Lè moun wè nwa, mwen m wè klè. M te bay on delè. M te di, madi ki sot pase an, si m pa twonpe m, ki te dat 20 mas 2024, nan randevou 33, nou te konkli pou nou te fè on leve kanpe ansanm nan kapital la. Leve kanpe sa a, se t ap on match final. Lè m te rele tout dirijan yo, yo tout te di m yo gentan la nan kapital la. Malerezman, 10 è pou m te kòmanse diskou yo nan randevou 33, aprè pou n pran lari, lè m gade, li 10 è, li 11 è, li midi, moun kòmanse deplase. M parèt, m fè deklarasyon m, lè m soti, pa gen anyen ki prepare pou mobilizasyon ke n te prevwa a. Pèp ayisyen, m gen de chwa. Oubyen m abandone, oubyen m kontinye batay la. Lè m gade sitiyasyon moun yo nan peyi an, m pa ka fè sa. M pa ka abandone peyi an, m pa ka abandone pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, m vle nou konnen, m vle nou konnen sa k ap pase la yo, se pa jwèt timoun. Lelandemen madi, genyen anpil anpil peyi, 4 peyi ki te enpoze non pitit Desalin anndan konsèy CARICOM nan. M vle pale nou nan mèkredi maten. Peyi sa yo rele m. Peyi sa yo, nou konkli avèk yo, m te di yo, nou di m m bloke sitiyasyon an e nou menm tou ki te mete non pitit Desalin, sa mete nou nan yon sitiyasyon difisil, e m te di, chwazi yon lòt òganizasyon, yon lòt pati, mete nan non pitit Desalin. Te gen temwen ki te la, Claude Joseph te la, ansyen premye minis lan. Anpil lòt moun te la, lè m t ap pale avèk peyi sa yo. M te twouve m nan sitiyasyon difisil e m te di peyi sa yo ki mande m se mwen k pou ba yo yon òganizasyon, m te ba yo RENAPA, Réseau National des Paysans Haïtiens. Malerezman, lè nou transmèt non sa a, ebyen, yo prime pitit Desalin. Ebyen, avan menm non sa te ale, m te gentan analize sitiyasyon an. Kòman sitiyasyon an prezante? An premye lye, m al fè yon travay o nivo konsèy lan pou m wè ki alye nou ka genyen. Dezyèmman, nou wè si n pa fè travay sa a, pral gen rèl kay makorèl. Peyi a, tande byen, m vle adrese m a nou, koute, tande! Koute, tande! Se sa k politik la. Lè w rive sou yon teren, degaje w pou goumen paske peyi nou an danje. Tande byen pèp ayisyen. Nou menm, m te vle di nou, nou pran plizyè desizyon. E desizyon nou pran yo, se pa desizyon jwèt. Se desizyon ki ap itil nou, pèp ayisyen. Ebyen, lè m gade sitiyasyon an, m gade tout sa pou m fè pou n kapab soti peyi an nan sa l ye jodi an. Pèp ayisyen, m mande nou pou nou tande byen sa m pral di la yo. Nou nan yon dilèm jodi a. Caricom te di li bezwen 48 èdtan pou l rezoud pwoblèm nan, pou fè konsèy minis, pou tout bagay fini plop plop. Jodi a, èske se gaz machin nan pa gen? Èske se lwil li pa genyen? Oubyen se yon pwa lou ki tonbe sou do machin nan? Se kesyon m ap poze. Nan premye tan, gen plizyè desizyon ki pran. E m vin dekouvri kesyon rasis yon seri de moun ki sanble nou genyen anndan peyi a. Genyen plizyè desizyon ki pran o nivo konsèy la. Nan premye tan, gen moun ki panse yo menm se eyan dwa yo ye de peyi Dayiti. Nan premye tan, gen moun ki di yo mande pou genyen on vòt ki fèt sou kesyon enklizyon oubyen eksklizyon. Lè yo di w enklizyon an, èske pitit Desalin dwe ladan? Aprè desizyon 11 mas ki pran an wi. Lè yo di w eksklizyon, y ap mete pitit Desalin deyò. Sa debat, pitit Desalin defann pwendevi pa l avèk anpil lòt moun ki o nivo konsèy lan, nou pase etap sa a. E, caricom tou, alaverite, tout manm yo kondane atitid sa a. Nan dezyèm tan, genyen moun ki deside pou mande mete pitit Desalin deyò din fason kategorik. Deba fèt, nou pase etap sa ankò. Gen yon lòt etap ankò kote yo mande pou yo retire vòt pitit Desalin nan e pou yo bay ren li. Ren se yon estrikti evanjelik ki anndan konsèy la. Sa fè nou mal. Deba fèt sou sa ankò, nou pase etap lan e yo mande retire vòt la nan men pitit Desalin, voye pitit Desalin obsèvatè oubyen yo retire l nèt. Deba fèt sou sa, nou pase etap sa a. Yo mande kounye a pou moun ki te la pou obsève yo, pou yo ba yo dwa de vòt. Sa vle di, gon dilatwa, gon monte desann e nou pase etap sa ankò. Pèp ayisyen, nou goumen, nou goumen, nou goumen. Men alaverite, nou gen anpil, anpil alye nan batay sa a. Pèp ayisyen, nou avanse, nou avanse, nou avanse. Aksyon sa a, nou pa pou kò nou ladan l. Aksyon nou poze an, li evite yon seri de siklòn ki t ap vini sou nou. Ekoute, avan prezans Pitit Desalin nan konsèy sa a, genyen yon seri de pati politik ki panse yo t ap pran prezidan, yo t ap pran premye minis, yo t ap mete konsèy elektoral. E Pitit Desalin ta pral pèsekite pati m wè ki ta pral pran tèt peyi an e yo pa t ap janm fè eleksyon, oubyen si yo fè eleksyon, nou konn bagay la deja, se tou ou ryen. tout ou ryen. Se konsa yo konn fè l deja. Ebyen, pitit Desalin rezoud pwoblèm sa a. Pitit Desalin prevwa koze ensekirite nan geto yo, li priyorite pou nou, pou n fè peyi an stab. E nou pa pral fè l nan tire kout zam. Pèp ayisyen, nou konnen byen genyen lòt konsekans ki te genyen kòm pwoblèm, aksyon nou an rezoud yo. Non sèlman nou satisfè peyi alye nou yo ki te enpoze nou, nou fè kè yo kontan. Dezyèmman, nou evite dezas politik ki t ap vini sou nou. On moun tankou Moïse Jean Charles, m pa menm kwè li t ap ka rete nan peyi a. Men, nou goumen, nou goumen e n ap goumen. Pèp ayisyen, moun k ap atake nou yo, gade nan ki kan yo ye. Gade ki kandida k kanpe dèyè do yo. E gade ki moun k ap sipòte yo. Pèp ayisyen, m ap di nou, nou nan yon gwo batay. Pèp ayisyen, m pa ka rete avan m fini mesaj lan pou m pa pale avèk tout rès moun ki atravè mond lan pou m di yo, desizyon nou yo, se pa desizyon pa aza, men se desizyon pou n retire peyi nou nan sitiyasyon li ye a. E m ap pwofite avan m fini, se pa pati pa nou an ki voye Madam Dominique nan konsèy la. Men m ap di nou, Madam Dominique se yon jèn ki li menm gen anpil matirite, ki fèt nan vil Kap Ayisyen, ki te lekòl nan vil Kap Ayisyen, ke moun vil la konnen trè byen, li gen 2 zan edmi oubyen 3 zan depi l kite peyi an l al travay aletranje nan UNESCO. Mezanmi, kòman l ta fè gentan genyen yon nasyonalite kanadyèn, yon nasyonalite fransèz, yon nasyonalite amerikèn? Pa detwi moun ak bouch nou pou enterè pèsonèl nou. Pitit Desalin kondane bagay sa a. Yo vle vini avèk bagay sa a pou divize nou. Nou menm, nou pap divize paske nou konprann jwèt lan. Pèp ayisyen, m te tyen pale avèk nou maten an pou m di nou, m felisite nou, desizyon politik ke m pran an, se pa nenpòt desizyon politik, paske yo ta pral ekate nou.